Maestro. Yo, e nan mòn nan m ye la, papa. M al jere bagay tè yo m te di w la, frè. Paske w konnen, nou pa ka kite tè yo pou y ap gaspiye, men. Yo, eben ok, men. Al jere afè kòb la, mwen apre w a di m sa k tonbe. M ap rele w talè, m ap pale ak yon patnè m la. Mike. Sa k pase? Poze, frè m. Yo. Bondye k desann mwen la, frè. M pèdi kontwòl ou nèt. Yo, bon, e pa figi w ale nèt menm, Mike. Kòman bagay yo ap dewoule menm? Se Bondye k voye m mwen la, frè. Sa k pase? Yèswa m fè yon rèv la menm, kòb m t ap tcheke nan men w la m al jwe bòlèt la menm. Rèv, men ki rèv menm? Ki rèv ou fè menm? M reve m wè yon moun ban m 3 boul menn. Se ti lepè a wi menn, ti lepè a. Ti lepè a w di wi menn? Wi. Aprè m te fin fè bagay la, li te di m l ap pase kote m menn. Yo, Mike, ou konn sa k pase menn? Mèt di ke ou se frè m. Sa vle di pa rapò de jan nou viv. Nou leve ansanm, e m mèt di nou fè tout esperyans nou ansanm. Yo, sèl ti konsèy m te ka ba ou, m priye w an gras, pa al jwe boul la tande men. Se yon konsèy m ba ou frè. E silvouplè, wè si w fè sa, l ap bon pou mwen anpil. Sa k fè peyi a nan eta l ye a wi menn. Men, nan kòman Mike, se yon konsèy m ba ou bro. Yo menn, sa vle di ou menm w ap mache sou lajan la menn, epi mwen menm menm m ka rete nan fatra la ak manman m ap manje tenten. Men, ou pa konn pou kisa k fè m di w sa menn. Eseye tande m menn. Yo, m panse w te zanmi m wi menn. Men, si m pa t zanmi w, m pa t ap ba w konsèy sa non menn. Jamè menn, pito m te zanmi yon chen menn. Oh! M pa gen dwa janm pale avè w ankò non menn. Mike! Vouzan tande menn, pa pale avè m. Tande m non menn. On vye chon menn. Enben ok. Kòm ou pa tande m frè, konsekans la ou gen pou w peye l trè chè tande menn. E ou sèlman ki gen pou w gen lajan? Gad. Ok menn, gad kòman misye pral fè yon vye zak menn sanzatann. E m pale misye l pa janm vle tande m menn. Manmi. Wi, gason m. Yon kòl m te gen pou m te di w la. Sa l ye la wi? Bon, avèk Vanessa mwen t ap pale avan yè, jan m tande l ap pale, li di l ap voye pran m. Oh, pitit gason m pou l voye pran w. Bon, yo klè avè m pou l voye pran w. Menm si l ta asepte, m p ap dakò. Bon, manmi, li te gentan di lè l ap voye pran m nan, l ap mete w okouran. Bon, si m gon tèt fè mal, se ou menm ki pou al okipe m mwen. Ou pou al chèche ti bèt yo pou mwen. M p ap ka fè konsa. Bon, manman, mwen pa gen moun nan lakou a pou m jwe. Men, mwen kwè si mwen ta ale, l ap pi bon mwen. Paske, m te konn pale avèk Mike, Mike nèke rete konsa, li ban m dan. M pa konn sa k pase ansanm avè l. Bon Wood, sa w di a se sa wi. M pa kot kòmè a, kòmè Rose, m te ka di l sa pou l di m sa l ap fè. Anben oke manman. M pral rive gad kabrit yo anba a la. M pral fè yon deplase. Oke? Dakò, m ap vire dèyè ak kòmè. Anben oke manman. Oh, kòmè Rose, sa w gen di tè konsa? Bonjou. Bonjou, sa k gen la? Pa fòt mwen, se. Wè m dat ou fè m kanpe la. Pa fòt mwen non, gon bagay m t ap jere ki fè m pa t gen tan. Ou gen la lontan. Mwen menm pa renmen lè w moun ban m randevou epi vin fè m kanpe bò lari, tout moun ap panse pa fè, pa fè, pa pale, pa pale. Kounye a sa k pase? Nou prale, m pral kot moun nan avè w. Nou te gentan pale, m pral kot moun nan avè w. Tout sa n di yo ap respekte? Tout sa m di w nèt ap respekte. Cheri, ou pa bezwen bay tèt ou okenn pwoblèm. Ebyen ok, m ta swete sa. Ebyen ok, cheri, ann al. Kòmè gen pitit, bagay yo anpil. Bon, sa k pase menm? M gen jenn gason m nan la t soti pou l touye m. Chak tan pitit la leve a yon istwa rèv l ap esplike m. Oh, oh, chaje! Pitit la di m li fè rèv, li wè s on moun ki repete l yon bòlèt. M pa konnen kote lwa yo t ap gen bòlèt pou se mwen yo ta bay li. Oh, pa di sa, pa di sa. Pa di sa konsa. Bagay la domine m kòmè ge. Pitit la chak jou l leve l avèk yon bagay diferan l ap met nan tèt mwen. Se konsa lavi pa m nan la tou ban m pwoblèm la tou wi. Enben chak moun anba pa yo madanm. Oh pitit, li di konsa, oh sè l la rele pou l al Pòtoprens avè l. Bon kòmè ge pou jan lavi lan gè la, ou gon sèl grenn pitit gason ou gen ou pral voye l anba a? Oh, sè li ki di m sè l di pou l al lavil avè l wi, pou kite m nan katye a pou kò m wi. M pa ka di w anyen si se desizyon w, se ou k granmoun, Timoun nan son timoun li ye. Si se desizyon w pou l desann anba lavil, w ap kite l ale, men depi se pa desizyon w, ou pa ka kite l ale. Apa mwen m gen sèl grenn pa m nan la a, depi maten l leve la l sòti, li poko antre, se sa k fè w te tande m t ap pede pale anpil konsa. Se konsa bagay la ye, konsa, m pa konn sa m ta di, m pa konn sa m ta fè. Bagay la di mwen la wi. Men se ou menm ki granmoun kòmè ge, se ou menm ki pou met pye w nan tè. Timoun nan pa granmoun tèt li, se ou menm ki granmoun li. Kòmè Rose, kisa wè m ta dwe fè nan ka sa menm? Ebyen bon, timoun nan pa timoun piti kòmè ge, li chwazi ale pou l pa vin rayi w nan kay la la, paske timoun yo gon mès, depi w pale ansanm avè yo, yo pa vle tande w, yo rayi w amò, yo wè se mal ou vle wè pou yo. Kite l ale, se sa m ka di w. Men, avan l ale, esplike l ki sa k gen anba lavi l. Kòmè Rose, kòm ou di m sa, anben m ap fè sa. Kòm m gen de ti grenn pwa sou dife la, m a gad si l kuit, li ka sote de ti grenn diri. Ebyen ale non makomè cheri. Pa bliye m non. Dakò. Ebyen oke. Oh, maestro, sa k pase? Shit, yo. Bonswa. Yo, maestro. E ou li ye, papa? Sa k vini, men? Bay demwazèl la chita la, men. Ban m al tcheke lòt chèz nan, men. E, m bezwen tou. Ah, enben, demwazèl la ap vini. N ap tou pale. Pa rete, non. Non. Yo, frè m. Sa nòmal, papa. Epi, jan w panse l la, e pa konsa, non. Yo, m gentan prepare m la pou m al kraze l la, frè. Ah, ban m di w, ou pale twò fò tou, moun nan pa lwen. Jan w panse l la pa konsa, non, cheri. Nan kòman? Ban m di w, wè fanm sa m pot pou ou la, frè m. Se wè m wè nan pozisyon e la ankò, sa w mande m nan l p ap bon pou ou. Se vre ou mande m ti fanm, w ap tankou trip, men yo, vi sa pa bon pou ou la menn. Yo, ban m di w, ou gentan fè kòb. Ou bezwen moun nan moman la menn ki pou fè vi w, ki pou jere tout byen w gen yo. Dayè w ap viv nan yon kay pou kò w menn. Se sa m di w lan, a di jan de fanm m pral pot ba ou. Mwen, lè mwen k ap ba ou se vre, men m pa konn ki moun yo ye vre asosi. Sa ka rive yo malad, yo ka fè nenpòt bagay, e yo ka fè fò nenpòt bagay la tou. Se sa m di w lan, a di ti fanm sa, se yon fanm m konnen byen. Yon moun m konnen byen ki ret bò lakay mwen, m konnen ki fini etid li, aktyèlman l ap etidye bagay medsin, se sa fè m lage l nan men nou. Se jan de moun sa ou bezwen, moun pou fè vi w frè m. Ou pa ka ret la nan ti bagay vi bouzen w ap di m nan la menm. Se sa m di w frè m. Yow, ya papa, m gentan pran anpil leson ladann la. Enben frè m ou konnen frè m wi, m pa ka mete w nan move wout. Si w wè m chwazi l pou ou sè ke l bon. Finalman, sa k pase? Èske se mwen ki pou al kotize l oubyen ou gentan pale de tout bagay? Ban m di w, m gentan pale avè l, m gentan di l ke m ap vin kote yon moun avè l. Ou konnen e fanm la pa anvi tande kèk ti pawòl nan bouch ou tou. Ou konnen e fanm yo. Nou konn sa, nou konn sa. A di m te gentan pale avè l. M te gentan pale avè l, m te gentan di l men kòman, men kòman. A di la ou menm, ou konnen la pa anvi tande kèk ti pawòl nan bouch ou. Pou l ka wè kapasite w vre. M konnen ou menm ou pa fè m wont tou mwen. E frè m ou ye. Ou se on nèg papa m kwè nan ou depi piti. Pa fè sa, ou konn e frè m ou ye m pa ka blo w mwen. Depi w fè on chwa sèke ou gentan konfime l. Sèke l bon, sèke l bon, li nòmal. Pa gen pwoblèm, m pral pale avè l epi sa k ka jere. Tèt frèt, tèt frèt patnè. Yo, respè papa. Ale. Wè sa w fè a la papa. Ou pa wè kòmsi w ap rekonpanse l yon jou kanmenm. Tèt frèt. Ou pa bezwen pè non. Menm on grenn sal mwen kite m nan lari an, kraze ti bouzen m, kite m. M ap tou pran kèk grenn chèz menn. Chèz lan la menm. Sa k pase maestro? W ap chita? M mèt chita mwen, ou konn mwen m toujou pa bon la, m pa gen anndan. Sa tou ouvè frijidè a, sa w jwenn anndan ou mèt pran. An atandan m ap fè yon ti pale avè w. Ey, ou mèt alèz wi cheri, m ap vini m pral pran bagay anndan. Ou mèt alèz wi. Yo, ou lakay ou. Ou mèt ouvè kò w anndan. Ou mèt alèz wi. Sa w jwenn e kraze. Sonje m pale avè w frè. Ah monchè, ou konnen. Bonswa demwazèl. Bonswa. Kòman w ye menm? M anfòm wi, e ou menm? Bon, m ka di m anfòm paske pou le moman m ka di m gen yon bèl timoun ki chita anfas mwen, li t ap difisil pou m pa anfòm. Oh, e vre? Wi. Antouka. E m kwè Baky te pale avè w? Bon, wi, misye pale avè m wi. Paske li pale avè m tou, li konn mwen menm kisa m bezwen, kisa m ap chèche. M ta swete li byen pale avè w tou. Bon, sa se fason misye pale avè m nan, m konprann tout bagay. E sa kòmsi li esplike m ou bezwen an, bon, m ka di mwen menm tou, m an nesesite. Ok. Mwen m se Vanessa. Chrisolove. Antouka, m byen kontan rekonèt ou. M espere n ap konnen youn lòt plis, paske gen tan toujou. M panse li t ap enpòtan pou mwen paske jan m di w la, sa Baky te di w la se yon bagay m tèlman swaf e m swaf li plis ke swaf toujou. Ah bon? Ebyen, m ap kontinye swiv paske mwen m se yon moun m pa renmen twò ale vit nan tout bagay. Ou konprann? M renmen swiv dabò. Lesansyèl la se ke nou gentan kwaze epi n ap kontinye swiv. Ebyen, m panse se sa l ye. Bon, yon fwa ke nou gentan chita, bon, m ka di nou fè yon bèl ti konvèzasyon. E m panse si gen lòt bagay ki pou ajoute de plis, m panse n ap ka pale l nan telefòn. Ebyen, se te yon plezi pou m te fè ti pale sa avèk ou. E m di w mèsi tou paske ou te chwazi fè deplasman pou te vin la. Ebyen, pa gen pwoblèm. Jan m di w la, n ap konnen youn lòt plis. Bon, m panse pou pi senp, ou mèt met nimewo w la pou mwen, n a kominike pi. Ok. Dakò. Non an se Vanessa? Wi. Ou se Brisolove? Wi. Ok. Ebyen, n ap ret an kontak epi n ap pale plis. Baky, Baky! We, we, we! Sa k pase? Frè m! Ah, ou byen degaje w menn. Ah, lwil, wè la, gade, wè. Ah, monchè. Pa menm pantalon m pa ka tache mwen. Depi w rive la, w ap alèz. M alèz, m alèz. Tout bagay jere menn. M pran nimewo l epi n ap fin pale. M ap gentan di w sa k tonbe. Fanm ba ou a tout, yo, pa fè kaka non papa. Mèsi anpil papa. Pa fè kaka non. Kòm m poko fin pale avè l pou m analize pou mwen. Fanm ba ou la, pa fè kaka non. Ah, monchè, ou pa kwè nan mwen menn. Ou konnen frè m. Aye, n ap pale menn. M gon bagay m pral jere anlè a la. M pral fè ti. Pa gen pwoblèm. N ap pale frè. Yeah. Bèl madam! Sa pase monchè? Nou prale? Ou pa di m kòman sa pase, sa pase, si w alèz. N ap gentan pale. Ok, n ale. Ah, w antre papa. Depi maten w soti la menm wè m pa wè w epi w di m sa. M te di w m pral kote yon zanmi m pou m mande kòb. Ou tounen a istwa bòlèt sa ankò? Bon e pa sa. Genlè e chans nou pa gen menm wi. Sa k pase menm? Menm yon tifi m ap pale nan zòn nan la sot tèlman imilye m la manman fanmi m sezi. Ebyen ou deja konn sa. Se sa l ye menm wi, paske nou mèt di se pòv nou ye, y ap toujou di e pòv nou ye paske depi w ap koze avè l, l ap antre nan vi prive w kanmenm. Sa l sot di mwen la tèlman fè m mal. Antouka m pap dekouraje a lavi a non. Paske m gentan konnen vi an gen wo li gen ba ladan l. Tout sa k fèt gen yon rezon. Se konsa pou m pase, apre sa pou m bon. M ap pase konsa. Ebyen m byen kontan w konn sa, pa dekouraje avè lavi a. Sa ki bon yo, gras Bondye pou yo. Nou menm nou se malerèz malere. Nou di Bondye mèsi. Ebyen antouka pitit mwen, antre anndan w ap wè m te bouyi 2 grenn zaròt m kite anndan an, li nan chodyè anba tab la, wa al pran 2 kiyè ladan l. Sa fè m pat bon la. Ebyen ale non.